Nou la maten an pou yon deba trè seren, trè konfyan, san ipokrizi. M panse ke tout moun ap nan po yo maten an. Mèsi. Nan non konsèy mwen an, mwen swete tout moun byenveni, bòn patisipasyon, epi bòn bezòn. La rankont est lancée. Mèsi. Mèsi. E kounye a, bon, se prezantasyon. N ap kòmanse pa lekòmansman. N ap kòmanse pa Majistra Wilbert. N ap fè l konsa nèt, epi. Wilbert. Mwen se Eléa Christine, manm Inyon Sitwayen katriyèm seksyon e youn nan moun vivan ki nan ekip kominikasyon Inyon katriyèm seksyon. Mwen se Altenor Fenel, mwen se sekretè jeneral Inyon Sitwayen katriyèm seksyon. E mwen se Osner Augusme, se prezidan komite Union des Citoyens de la troisième section Haut-Saint-Marie. Mwen se Harold Joseph, mwen se vis prezidan POH, ki se Espwa pou Haut Saint-Marc ki baze li Ozetazini. Bon, mwen m se enjenyè Kendy Dessources, responsab distri pou travo piblik o nivo ba Latibonit la, pi presizeman a Senmak. Mwen m se Bergelin René, enjenyè anplwaye travo piblik, ki toujou akonpaye enjenyè Kendy nan moman. Mwen se Junior Destilus, kire pawas Immaculée Conception nan Lalwè. Mwen se Madam Marianne Fanfan, la. Mwen se Walter Michel, mwen se èks kòdonatè branch Bokfò Wot Senmak Freeport Bahamas. Mwen menm, mwen se Serge Eliassaint, youn nan moun ki fè pati Komite Santral Hope for Haut Saint-Marc Ozetazini. Topograf, se responsab de la topografi pou le depatman de l'Artibonite. Cyriana Junior Vanel, se enjenyè sivil travo piblik. Se Solange Michel, se trezò. Mwen se Ferdelon Walson, youn nan manm Union des Citoyens e youn nan responsab sektè lojistik anndan Union Citoyen. Mwen se Belus Thelus, pastè, sekretè ANAPRE pou Union des Citoyens. Mwen se Dessources Wilson Pierre. Pou la prezantasyon. Ok, mwen se pastè Félix Ismenes, Radio Lumière. Mèsi. Yes. Li va rele Inyon des Citoyens katriyèm seksyon. 29 septanm 2018, nan okazyon fèt Jilbè, ki se Sen Michèl, aprè pon an te fin kraze nan mwa davril 2018, pa t gen kote pou moun te pase nan pon an. Nan omeli sikonstans fèt lan, Pè Junior te relate kesyon pon abrite Obyon. A sèt epòk, te gen majistra Frantz Ulysse avèk depite èks Milcades Toussaint ki te prezan. Aprè fèt la te fin tèmine, yo te estime ke sa te yon ti jan touche tout moun e te mande yon ti rankont pandan yo t ap manje ansanm. Yo te di, sa pa ka rete konsa, fòk gen de sitwayen onèt ki panse avèk pon abrite Obyon. 3 oktòb 2018, nan biwo presbitè pawas Lalwè, te gen yon gwoup sitwayen ki te reyini pou yo te diskite sou kesyon pon abrite Obyon. Aprè n te fin ak reyinyon sa a, yo te estime ke Senmak se yon kote ki gen anpil pitit Senmak. Nou pa ka chita sèlman anndan katriyèm seksyon, fò n ta ouvè kad la. Nan oktòb 2018, dat 7 oktòb 2018, nan Letwokè, nou te fè yon grann reyinyon premyè pou n te rasanble tout pitit Senmak ki rete Senmak pou n te poze pwoblèm pon abrite Obyon. Malgre tou, yo te estime ke moun ki te la yo pa t sifi. Yo te pran yon dezyèm randevou ankò le 31 le 14 a 8 è, dimanch 14 oktòb 2018. Men sa te vin bay nesans avèk komite UC4 SM, jodi a ki se UC3 SM. 21 oktòb 2018, nou te fè yon reyinyon avèk kazèk katriyèm seksyon yo pou nou te di yo men sa nou genyen kòm pèspektiv an tèm de travo pa rapò avèk pon Abrik Wobyon. Yo te anbrase ide a, yo te akonpanye nou pou nou t ap chemine ansanm. 2 novanm 2018, nou te fè yon gran reyinyon nan pawas Lalwè pou nou te kapab bay kontrandi kòman kazèk yo te resevwa ide sa a. 17 oktòb 2018, kay Séraphin Victor Jacques, Séraphin, Smith Séraphin, te gon yon mouvman ki te fòme, ki te yon ti jan dozado avèk inyon an, men yo te pou menm ideyoloji, pon Ivè e pon Obyon. Nou te estime ke de komite pa ap travay sou menm pwojè katriyèm seksyon pou yo dozado, nou te vle fè yon fizyon. Sa pa t byen tèmine. Nou te oblije chita avèk yo ankò nan lekòl Moreau pou nou te fè yon gran deba avèk tout direktè lekòl yo. Inyon an vini santi katriyèm seksyon te gen yon mankman de sitwayen, epi yo ba li non Union des citoyens de la quatrième section de Saint-Marc. Aprè inyon an fin konstitye pou kesyon pon Abrik Wobyon, yo estime ke pou pon an fèt, fòk gen kòb ki rantre. Nan reyinyon, nou kòmanse pase kòbèy, pase chapo, pase kepi, nou kòmanse kolekte kòb. Lè nou kòmanse kolekte kòb, nou wè ti kòb sa a pa ka sifi pou fè pon. Inyon an di, ann fè dòt aktivite. Nan fete simityè 2019, nou te fè yon leve de fon. Aprè leve de fon an, nou te rantre yon kòb. Nou di kòb sa a, li ka rete kay yon sitwayen, kay yon moun. Inyon an ouvè de kont nan Socolavim, de kont nan Unibank pou yo te antrepoze kòb sa a. E aprè leve de fon an, nou fè yon tiraj, yon raf an tèm daktivite pou nou te kapab chèche lajan pou nou te wè si n kapab fè gwo travay sa ki se pon Abriko Wobyon. An tèm daktivite ankò, Inyon fè reparasyon ti twonson wout Diranten, donk lè ti pon an pou nou pa ka deklare konsa avèk kazèk yo. E nou ta di se li menm ki pi miyò nan wout katriyèm seksyon, aprè lapli tonbe, twòp bach mete sou wout la. Inyon estime ke sa pa t ankò sifizan. Nou chita avèk MTPTC, nou fè yon etid topografik ki soti Ponpivè pou rive Lagarèn e de baryè Bwa Mann mache an fè pou rive Jilbè, pou nou pa di nan Ponm. Jounen jodi a, Inyon Sitwayen estime ke li nesesè pou travay yo kòmanse kontinye. Lefètke Leta ayisyen fè yon travay nan pon Abrite Wobyon, nou estime sa ke n te gen an tèm de fon an, li pa ka tounen al jwenn moun yo ankò, nou oblije konvèje li nan lòt travay. Yon lòt fwa ankò, nou di bonjou tout moun. Nou reyini jodi a pou yon travay byen espesifik. Mèsi anpil sekretè nou ki sot fè yon gwo rale pou l kapab montre nou istorik, rezondèt. Nou te gen dwa planifye pou l fèt nan yon bèl lopital, konsa l gen dwa pa menm rive lopital la, vizit la fèt. Se pou sa maten an la a nou vini pou nou kapab lanse bèl pwojè sa a, ki se pwojè pou nou ta konstwi wout ki mennen nan Wot Senmak, twazyèm seksyon Lalwè. Nou se Inyon dè Sitwayen ki ap evolye nan seksyon kominal la depi prè de 3 zan. Nou reyini anpil, nou mete de bèl zide. Men genyen kèk ti bagay ki reyalize deja, yo fèb, men nou rive nan yon moman pou n ta fè pi gran toujou. Yon sèl bagay, nou bezwen tout moun konnen, tout moun ladan l, paske inyon an se pou tout moun. E sa pou nou panse, se pa met nan tèt nou Union des citoyens Hope for Haut Saint-Marc pral fè wout Haut Saint-Marc, men se nou ki pral fè l. Jodi a nou reyini pou nou lanse pwojè a e touswit aprè nou sipoze kòmanse. E nou tout ki la, n ap mobilize, pale avèk moun ki bò kote nou, fè mesaj la pase, ale pli lwen, de fason aske pou sa n ap tann nan, sa n ta reve a pou l ta reyalize. Paske jan sekretè a sot di l, nou fè yon premye pa ki se etid topografik, ki yon bagay pa vizib, pèp la ki sa l ap tann nan men w se sèvis li kapab benefisye, se lè sa a l ap wè ou travay pou li. E nou jis ap lanse, se pa paske genyen yon bidjè ki ka reponn avèk sa k pral fèt la. Men, lòske nou lanse, gen moun ki gen dwa di, ban m pote pati pa m nan pou travay la kapab ale pli lwen. Se pa yon konstriksyon wout an swa ke n pral fè de Ponpivè pou rive nan tèt seksyon Jilbè, paske poko gen mwayen pou sa. Li ka fèt yon mwa aprè, li ka fèt pandan ane sa, li pral depan de ki repons popilasyon an pral bay an tèm de patisipasyon. Inyon an li la, li ouvè a tout moun, e nou trè demokratik, se yon òganizasyon transparan, nou pa gen anyen n ap fè kòm rezèv, depi moun nan se sitwayen seksyon an, li vle gen enfòmasyon, li ka toujou kontakte nou, n ap ba l tout sa ki nesesè, kòman li menm li kapab antre pou l mete men. Ebyen, jodi a, nou rasanble tout moun, ke ou te ap viv ann Ayiti, ou t ap viv a lechèl entènasyonal, pote kole avèk nou, paske lè w ap vin lakay, ou ta renmen wè yon lòt lakay. Union des Citoyens la, OPFOR la, se yo menm ki pyonye a, pote kole avèk yo pou bèl reyalizasyon sa a. Anfwa, une fois encore, m ap salye tout le monde. Donk, kòm mwen te prezante m deja, mwen se Harold Joseph, mwen se vis prezidan gwoup ki se Espwa pou Haut Saint-Marc, ki fonde depi 1900, amèn, 2019. Donk, se aprè vizit ke n fè bò isi, nou wè kòman bagay yo ye. Leta a fèb, moun nan seksyon an pou kont yo pa ka pot chaj lan. Epi on gwoup de sitwayen ki sòti Wot Senmak, ki nan dyaspora a, te di, ann eseye met tèt nou ansanm pou wè dan kèl mezi nou kab ede seksyon an ke nou menm nou grandi ladan l. Donk se konsa ke nou fonde Hope pou Wot Senmak e ke nou lanse mouvman an e ke moun k ap viv deyò yo te anbrase l. Yo kontribye avèk fèb mwayen ke yo genyen. Se konsa nou ranmase yon ti kòb. E lè n t ap reflechi kòman nou pral fè travay la bò isi, se konsa mesye sa yo te deja sou tèren ap travay, e nou di poukwa pa fizyone avèk yo. Se konsa nou fizyone avèk yo. Ide yo se menm bagay, tout sa n te genyen an se li yo genyen tou. E ke jodi an, aprè bokou de travay ke yo deja reyalize, e anpil reyinyon ke nou fè ansanm, nou jije nesesè pou n lanse jodi. Lanse, kòm kòdonatè a di, se pa yon fòt sòm dajan ke nou genyen. Men nou vle lanse pou ke tout moun wè ke nou gen yon volonte e n ap tann asistans tout moun. Moun Vinòt 1, Vinòt 2, n ap tann yo. Moun monte jiska Jilbè, sa k poko fè l. Donk, nou ta renmen tout moun anbrase pwojè a e tout moun travay avè nou pou ke reyisit la, li, tout moun wè l. Donk, mwen p ap rete anpil, mwen genyen avèk mwen, anben, yon konseye ki nan Hope ki la tou, donk yon ansyen kòdonatè di kote de Freeport, paske Hope, li pa sèlman Ozetazini, li Freeport, li Kiraso, li an Frans, tout kote gen Ayisyen, tout kote gen moun Wot Senmak k ap viv, nou eseye jwenn yo pa gwoup WhatsApp ke nou kreye, e tout moun anbrase l. Donk, jodi a, se lansman an, se kòmansman, se p ap lafen, nou pa konn si se nan 3, 4, 5 an, pwojè a ap fini, men nou lanse l pou ke nou fè le peu ke nou kapab. Merci beaucoup a tout moun ki vini e ki ap sipòte laprès. Nou remèsye yo paske yo vini kite chan travay yo, yo vini, byen ke se toujou pwolonjman travay yo, men kanmenm nou remèsye w paske ou vini. Prezidan. Alò, gwoup avèk Union des Citoyens, e yo fizyone. Ilèvrè ke prezidan gentan ba yon ti eleman nan kesyon fizyonman gwoup avèk Union des Citoyens. Alò, n ap mande avèk prezidan Rosny yon lòt fwa ankò pou l ta fè yon ti ajou, kisa k te pèmèt OFÒ avèk Union des Citoyens fizyone. Poukisa nou genyen de non? Nou se yon sèl, menm jan Jezi te di l, li menm avèk Papa l, li se yon sèl. Sa di konseptyèlman, nou inik. Men de non an, se paske n ap viv nan de espas diferan. Nou menm ki ap viv kontinyèlman Ayiti, nou se Union des Citoyens. Men pou sila yo ki a lechèl entènasyonal, yo se OFÒ. Men lè yo ta deplase vin Ayiti, se kòmsi yo tou konvèti an Union des Citoyens. Jan vis prezidan an te di l la, nou te kòmanse vè 2018 ap reflechi sou yon bèl ide konsa ann Ayiti. E m gen enpresyon se sinyal sa ke yo t ap tann, yo t ap mande èske pa gen yon moun ki sou tèren an ki ka pran inisyativ pou mete moun yo ansanm epi pou yo kontribye pou yo wè si yo ka fè kèlke choz. Lè yo aprann ke genyen yon inisyativ konsa, ebyen yo menm touswit yo te mete yo ansanm tou pou yo fè menm bagay la. Komite Ayiti a ki ap travay sou menm ide sa a. Nou te diskite anpil, nou prezante vizyon nou, e yo menm tou yo prezante vizyon pa yo. Lè yo gade, yo konpare, yo wè pa genyen diferans. Ebyen depi lè a nou te etabli yon patenarya, nou di n ap travay ansanm, tout sa k ap fèt la, l ap fèt pou le byen de seksyon kominal sa a, ki se 4 twazyèm seksyon Lalwè, kominman apele Odsenmak jodi a. Pa lage yo, e sitou lè okipe lòt bò a, men yo kite yon ti tan kanmenm pou y ale nan reyinyon, pou yo fè planifikasyon, se kèlke choz. Paske nou konnen nan lang anglè a, blan di time is money. Tout moun konnen pou kite monnen an pou al fè yon bagay ki p ap vin nan pòch ou, sa li koute kichòy. Non sèlman yo mete nan sa yo fè, e tan pou yo ta al fè yon dola anplis, sètèn fwa, yo kite l. Sa vle di se de gran sakrifis. Se sa k fè, nou menm ki sou tèren an, nou dwe peye le pri de gran sakrifis sa a ke yo fè. Nou kapab di wout sa relve domèn de leta, swa piblik oubyen prive, m pa konn kiyès ladan yo. Men, kote n ap viv tou, kòm moun, nou estime ke l pa nòmal, lè w sot wout Senmak, w ap desann Senmak, kan w rive Senmak, yo di sa nèg wout Senmak li ye. Sa vle di labou pa idantifye kote w sòti. E nou gen avèk nou MTPTC, ki se enjenyè Kendy Dessources, ki travay avèk nou anpil deja sou kesyon wout katriyèm seksyon an. An tout onè e tout glwa, n ap ba l lapawòl pou l pale avèk ni òm ni nou de sitwayen, ki sa l genyen pou katriyèm seksyon. Twazyèm seksyon kominal Senmak ap lanse jodi a. Bon, m salye kouraj yo, m salye detèminasyon yo, paske aktivite sa ke yo menm jodi a y ap reyalize la, se. se pa yon bagay ke ou jwenn fasil nan peyi a. Nòmalman, se ta atribisyon Leta ki reprezante pa mwen menm o nivo distri Senmak ki ta dwe fè jan de travay sa yo. Men petèt nou tout konnen reyalite peyi a, jan bagay yo ye, Leta, menm o nivo wout nasyonal yo, petèt pou moun ki vwayaje nan komin yo, nou wè eta yo, alewè pou n ta di pou Leta ta wè yon seksyon kominal. Men moun sa yo k ap viv nan kominote sa, yo menm yo wè li nesesè, si se Leta y ap tann, yo ka fè anpil, anpil tan nan sitiyasyon sa. E se nan lojik sa yo menm yo te ini yo. E yo te kontakte m tou pou m te fè yo jwenn yon moun dabò pou etid topografik la ke m te fè. E pi, dezyèm faz la, se te lansman yon travo de fose masone. Nou gen pou n ta fè pou sou anviwon 1500 mèt lineyè. E lòt aktivite yo nou gen pou n ta fè se ta ranbleyaj, fouy anlèvman, e repwofilaj. Men, nòmalman, tout moun konnen, e travo de konstriksyon woutyè, se yon bagay ki koute anpil. Se sa k fè nan devi, nan kalkil ke nou te fè pou yo, nou te ba yo yon bidjè. Nou estime ke yo, nòmalman, nou konnen ke yo pa ka rive la. Men yo menm yo te vle demare ak sa yo genyen, k ap pèmèt ke lòt moun ki nan kominote a wè ke yo demare ak travay la, ki wè nesesite pou yo ta kontribye, nòmalman pou yo avanse. Nou menm o nivo travo piblik, prezantman, mwen menm sa ke mwen m ka bay kòm sipò se materyèl ke m genyen disponib yo, epi yo menm se bra finansye a, epi ak apò teknisyen n genyen yo, e kòm apò teknik ke n ap pote nan pwojè a. E se nan kad sa nou vini maten an la pou n lanse pwojè ansanm ak yo, e pou n gade kijan n ka pote yon amelyorasyon nan twonson wout ki relye Pivè, Pon Pivè, jiska Pon Abriko. Epi petèt pa rapò a mwayen ke yo genyen, n ap gade kòman n ka repwofile kote ki pi difisil nan wout la, nan twonson pou ta monte wout Senmak la. Mwen kwè se nan kad sa n te vini maten an. Bon, nòmalman, e devi ke nou te fè pou aktivite n te genyen pou n te fè yo, li avwazine 30 milyon goud. Men kounye a la, se yo menm, bay mwen jiska dat, m pa ka di w egzakteman men konbyen kòb yo genyen pou aktivite ke yo prevwa fè. Èske y ap ka fè 50 mèt? Èske y ap ka fè 500 mèt? Men nòmalman, yo konte demare pou yo bay moun yo boustè pou wè ke sa ap fè a, èske se yon bagay ki ap bon pou kominote a, epi ansanm, n ap wè ki kote n ka rive. Pwojè a evalye a konbyen kilomèt konsa? Bon, kalkil nou te fè a, se te fose masone nou te konte fè dabò sou 1,5 kilomèt. Men 1,5 kilomèt la te pran de Pon Pivè a Kafou Baryè Blanch. Kafou Baryè Blanch lan, se kafou lè pou vire pou ale sou pon Abriko. Men aprè yo te wè ke nesesè an mwayèn pou n te ka rive l nan pon Abriko. Se te sa, se travo de fose masone epi ranbleyaj e repwofilaj e sifas de woulman. Se li k ap koute 30 milyon de goud la? Wi, se sanse. De pon Pivè a, de pon Pivè a Abriko, wi, se li k ap koute 30. Fose masone yo, epi nou genyen de travèse pou n fè, e kote k genyen antre ou yo, nou genyen de ponso pou n ta fè pou n pèmèt ke moun yo antre lakay yo. Nou pran de konsè avèk Sezam, piske nou konnen kesyon dlo ki gen nan zòn nan. Bon, nòmalman, komite a chita ak tout antite sa yo, e an se ki a trè a dewoulman travay la. Dakò, mèsi. Bon, m di nou mèsi e. nòmalman pou deplasman nou. Paske prezans li vo kichòy pou nou, kòm Leta anndan TPTC. Alò, lepli souvan, lè w ap fè manje, gen moun ki ap tann manje a, men konsa tou, pa wè kout chodyè a monte. Si l pa wè chodyè, li prèske pa gen espwa manje. Si l pa wè kuizinyè, genlè pa gen espwa manje. Alò, nou gen yon potorik gason ki se Dieuseul Romain, ki fè yon deplase la, ki al chèche yon materyèl, omwen pou nou fè yon similasyon pou montre popilasyon senmakwaz la, Wot Senmak, ke pwojè a l ap lanse jodi a. Alò, m pa konn si n ap fè yon ti sirswa, an atandan ke Dieuseul ta rive avèk materyèl la, pou kazèk la ta lanse pwojè a ofisyèlman, pwojè katriyèm seksyon an, li sanse demare jodi a. Lè sa, nou t ap fè yon zoom sou materyèl la pou montre ke. Sa la prè? Prè pou yo akeyi lansman sa a, de bwa ouvè nan men w. Malerezman. Gen youn nan manm yo ki an Repiblik Dominikèn, li gen pitit li laba nan inivèsite, li oblije ale. Bon, lòt manm la, li te konnen, bon, nou pa konnen sa k pase. E m ap sòti nan mitis mwen, nan silans mwen, pou m di mèsi avèk Hope, les deux Hope, pou detèminasyon yo. Pase, jan m di l la, san ipokrizi, se ta travay Leta pase pa kazèk yo pou travay sa yo ta fèt. Men konnen yon Leta pa janm konnen si kazèk egziste anndan peyi a. Sa tout moun konnen, jounalis konnen l, pa gen moun ki pa konn sa. Nou di mèsi pou travay la ki pral demare a. Nous sommes pas dans un rêve, nou pa nan yon rèv, c'est la réalité. Gen anpil moun konn toujou ap di se lè yo wè y a kwè. Nou konnen pèp nou an se konsa l ye. Yo toujou ap pran nan tonton Nwèl. Men sèt fwa si, nou nan reyalite a. Sur ce, nan non konsèy m ap dirije a, je déclare démarre ce travail oubyen ce projet. Merci. Travay, kit aktivite yo, yo fè yon kouri vini, sa pa kenbe yo twòp. Alò, nou di mèsi avèk tout moun ki te kite aktivite yo maten an. Nou di mèsi avèk 3 fanm sa yo ki la, paske fè yon lansman san fanm, nou pa pwogrese. Nou di mèsi avèk yo paske nou te bay prezans yo. Mariani, mèsi anpil pou prezans ou. E nou espere ke se pa kòmsi yon dènye, yon lafen, se yon kòmansman. E chak moun ki te prezan, n ap soti an ekip lè materyèl la vini, pou n al fè yon similasyon, pou n kapab eseye poze premye pyè la e pou n montre lemond nasyonal e entènasyonal Old Senmak pral demoli. Mèsi bokou. Ay sa, pou yo bloke, yo bloke yo.